Di a la, e pa blag non, Bòdjala, sa w ap di a la, ou konnen se vre. Nèg yo pa konn sa, monchè. Bon, gen kòb la. May Bòdjala ap bay mwen. Non, monchè. Oh, bon, m di w. Sa misye ap di a e vre, monchè, e pa may. E pa may, monchè. Kòman may la? Men mesye, mesye, nou wè sa. E pa tout truck driver, mesye. Nou pa ka di tout truck driver. Non, tout bagay, tout bagay, e pa tout nèg yo. Nou pa janm jeneralize. Se nèg yo, e pa tout nèg. Ah, monchè, men Djala la, man. Djala ap bay 1500 dola. Bon, m gon fanm ki pral Nicaragua, men. Mwen pou tèt pa m bay 5000, wi. Non, l pa anyen, men. M bay 6000. E lè w fèk pwoblèm genyen, pwoblèm genyen, e lè w nèk fèk kwaze fi a. Yo, nan premye rankont mwen yon fi, ou pa ka pral ban m bil. Sè ke sa pa. Ti grangou, sa e bagay ti grangou. Premye rankont ou, fanm la ka pral ban w bil byen wo, baz. Ou wè sa m di w la? Sa fè m santi ke. Ou pa renmen fi a, depi w renmen l ou sipoze ba l lajan. M pa bezwen. Way. Djala, ban m di w yon bagay, brother. Djala. Bon, Djala, ban m di w yon bagay. An pran egzanp, an pran egzanp, on nèg k ap bay on fanm 1500 dola pou l fè on kafe. E sa fè m ap di nou, mesye, le pwoblèm ki genyen se nou menm gason yo. Se pa fanm yo. E nou menm ki gason k gate fanm. Moun nan ap di men 1500 dola pou on ti kafe. Bon, Djala. Ou menm kounye a, kounye a, kounye a, ou menm, lè w pral bay, lè w pral bay. E 300 dola ameriken m ba li pou l al pran demi kès biyè nan ole a, wi, baz. E may Bòdjala ap bay tande baz. Non monchè. Bon, m ap pale serye men. Misye pa konn. May monchè. Mwen m konnen gen. Mwen tonnè boule m menn, m pa janm ko kwaze yon fanm pou fanm nan pa di m di. Lè l ap di m di a, l panse jwe l ap jwe men mwen m ap ri. Mwen menm tou. Mwen menm tou. Mwen menm tou top. Top, mwen menm tou nèg. Ban m di w yon bagay. Bòdjala, m panse w ka rekonèt manzè. Manzè, manzè rele ti dam ke Mechanste te mete mikwo nan. Ou wè ti dam sa? Mechanste te mete mikwo depi tèl tè Ayiti. Yeah, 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 m la, m la, m la, m la. Ok, ti dam sa, aktyèlman, li te Sendomeng la. E MoneyGram bloke l, Western Union bloke l. Pi fò kòb sa pou l resevwa e 1500 dola nou la. Aktyèlman, li vwayaje konnya. Ti dam nou Pa mwa oubyen pa semèn? Manzè vin bèl konnya. Raple m non Djala. M pa sonje non l, m pa sonje non l. Pa mwa oubyen pa semèn? Pa semèn, direktè. Bon, m te gen mennaj mwen ki te Sendomeng. MoneyGram bloke l, li pa ka resevwa lajan ankò. Se truck driver yo ki fè kaka sa baz. Ban m di nou bagay mesye. M pa t konn si n t ap si n t ap swiv yon jan Djoulie t ap pale. Yeah. Ban m di nou bagay. Gen anpil nèg. M pa di bon, Bòdjala gen dwa ap fè blag li menm, ou wè sa m di w lan. Ban m di w. Ou pa Djoulie di w, ou pa Djoulie di w gen anpil nèg, gen mennaj li te gen, gen zanmi l te gen, l wè anba yo isi a. Djoulie ap pale a moun pou l pale. Non, gen de nèg, gen de nèg, gen de nèg la ki fè kòb la, li depanse kòb la. Mwen menm kote m ap di w sa, m se yon player. M bay fanm kòb. Men e pa nan premye rankont ou pral takse m. Ou wè sa m di w lan? Paske m pa gon, m pa gon travay ou pran w ap laye lakay mwen. Ou pa ka pral takse m tèl kòb. Depi w fanm takse m, depi w fanm takse m nan premye rankont m kite. Mesye, kijan w pral fè rankontre yon fi, ou poko menm rankontre fi a, premye transfè w ap fè pou fi a w ap voye 2000 dola ameriken ba li. 2000 dola ameriken se kòb pou moun nan fè komès wi. Espre nèg yo fè. Espre nèg yo fè. Egzakteman. Ti mesye, Tonnè kraze m patnè 2000 dola ameriken m pap bay yon fanm ni pou fè komès. Men sa m ap di nou, se nou menm k ap bay yon fanm ni pou fè komès. Yo, rankontre yon fanm w ap voye 2000 dola ameriken ba li. Yo, se nou menm ki gate fanm yo. E pafwa n ap al di moun nan kanmenm. Lè moun nan konn resevwa 2000 dola ameriken premye rankont li, ou poko menm wè fanm nan, bon djala ap voye 2000 dola ameriken ba moun nan depi Sendomeng, ou menm ki pral rankontre fanm sa, èske ou pral voye 300, 400 dola bay moun nan? Non! Pwoblèm nou gen an nou menm, mesye asepte kondisyon an, se nou menm ki gate medam yo. Ti John, Ti John, koupe sa. Se nou menm ki gate medam yo. Se tankou nan popòt jèn jan nou. Mesye banm di nou bagay. Depi w poko rankontre yon fanm, tèt mil konbyen dola, yo bagay sa se kòb komès yo wi mesye. Mesye, m tou di yon nèg sa, si se pou lajan, mwen menm m pap gen fanm, yon fanm gen dwa renmen m pou bon flannè. Ou wè sa m di w la? Se pou lajan mwen m pap gen fanm. M pa bay fanm lajan bòdè. M bay fanm game. Mande m sa m di a epi m ap dekòtike l ba nou mesye. M bay fanm game. Wè nan moman ou voye 2000, nan moman ou pa, kijan w konnen ke w ap koze yon fanm? Egzanp, ou rankontre yon fanm sou Instagram oswa TikTok, Facebook. Premye kòb ou voye bay fanm nan 1500 dola ameriken. Mesye, nou konnen ou fè fanm sa tou bouzen. Of course! Ti mesye, bon m di nou bagay. Ou konn sa k fè gen de pil kòb m pap voye, m pap voye l bay fanm? M ap eksplike nou. Pase mwen menm m konnen lè m lan, lè m lan reto, lè m lan reto Ayiti, kòb, lè m lan reto Ayiti, kòb dyaspora m manje, depi lè m rive isi mwen menm m korije. Ou gen dwa ap voye kòb la, elèv lekòl ap manje l sou tèt ou. Mennaj fanm lan ap achte bèl djin sou tèt ou. Yow! M pa bay fanm, m toujou di yon fanm sa, m pa bay fanm kòb, m bay fanm game. Ou bezwen rad, ou bezwen kèlkanswa, ann al nan shop la, m ap achte tout sa w vle. Men lage kòb likid nan men w, m bay fanm game baz, m pa pral ba w kòb pou w al bay nèg. Wè tout tout pwoblèm sa ou gen an se nèg sa yo tankou nèg truck driver yo tankou Jala tankou top top trucking wè misye pa ka pale m mete l sou mute Non top trucking m tande m tande langaj top trucking monchè. Mayko mete m sou gran ekran m moutre misye yon bagay mete m sou gran ekran m pral fè moutre misye yon bagay. Se nèg sa yo tankou Bòs Jala se nèg sa yo kanmenm ki gate fanm yo wi direktè. Nèg sa yo kap fè pou transfè 1000 konbyen dola. Mesye banm poze w yon kesyon. M rankontre yon fanm, m poko menm rankontre w, pou m voye 1500 dola ameriken ba ou nan yon transfè. Nèg sa yo gate fanm yo baz. Ou wè gen anpil fanm k ap pale de lanmou la. Mesye banm poze nou kesyon. Pafwa se nou menm ki fè fi a bouzen wi. Ann pran ann pran yon egzanp, ou poko rankontre moun nan, ou voye 2000 dola ameriken ba moun sa, ou poko menm rankontre l. Ou voye 2000 dola. Mesye 2000 dola ameriken se lajan li ye wi. Ou voye 2000 dola ameriken bay fanm sa. Kijan pou ta vle fanm fanm sa tou gate pou lavi wi. Nenpòt nèg ki pral koze avèl fanm sa la. Ou menm ou menm ti malere ou pa ka al pran fanm sa ankò non papa. Lap difisil pou ou wi menn. Talè talè Mayko bagay la pa fè pa m pral. Sak di a mesye? Semèn Son nan poko pakèt kòmanse non medam men. ki mete Mesye fò nou bay plastik wi. medam yo kòb mesye. Epi wap depanse ladanl ankò. Ti mesye, ti mesye m toujou di nou sa. Isi a gen tout sòt de nèg bòdè. Gen de nèg wè kap mache k reyèl. On fanm ap renmen m pou bon flannè konn abiye, men si se pou lajan, fanm lan pap renmen m baz. Mesye, ma, Pwòp wap de, pwòp. wap depanse, ekout, wap depanse pou yon fanm, men sepandan, wap, map depanse pou yon fanm, map baw lajan manje. M pako konnen w, map baw ti kòb manje, map baw ti minit ou pou sou Ti telefòn, jèn, patnè m. ti Men jèn. depi se pou, pou m al lage 1000 dola, Ou ka 2000 dola, ou ka al gad men sou se paj pou mwen, m m gentan ap kouche, boule m pa pral m ap fè. limen limyè ankò Mesye mwen. banm Pop di nou smoke. byen. Mesye banm di nou byen. Ou wè m sòti la, gade m sòti m sòti Arizona. E pa Arizona non, m sòti Ohio. Kounye a la, m ap kondwi pou m al Tex, pou m ale Arizona. M ap fè 24 èdtan ap kondwi sou senti m. Kounye a la mesye, pou m ta fin pran yon ti kòb konsa, epi pou m pran, annik pran l epi m fè yon transfè m voye l ba yon fanm m pa ko konnen. Mesye pou Bondye tou fout tou, tou fout tou antre m a tchòk la anba yon bon raje fout touye m Men, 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 gade, recent transaction. Mete m anlè, mete m anlè. Mete m anlè. Men, men, gade pou wè. W ap travay Ou gen pou fanm fanm ou ti p ap blan. bay fanm lajan, men. Recent transaction, men. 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 E pa e pa 72 dola m wè la. 12 dola, ou pa wè? 3000 konbyen, baz? Oh, oh. Paske banm di w yon bagay. Mesye, lè 3000 nou se konbyen m wè? gason isi, se nou menm ki pou kontan. 3572. Nan 10 tranzaksyon. Fò nou bay medam yo kòb ti mesye. One all. Enben, medam yo pap manje men. Mezanmi, gen anpil medam anba live la, mezanmi, nou pa ka fache non. Eh, eh, blòdè, ou menk sot fè, ou menk sot fè transfè sa pou yon fanm? Non, pou plizyè moun. Men fò medam yo manje tou, mesye. E may misye ap bay mwen. Non monchè, ki bay, bon Mayko di nou nap di may mesye, men nèg sa yo pa konn bòs la mesye. Ayo, bòdjè la, mal, mal gad, mal gad sou paj ou menn. Si son kòk, si son, ou gen dwa depanse l pou yon fanm, men yon fanm ou gentan gon karyè avè l baz. Si son kòk pye kaka ou te ye, m tap gentan wè. Mal gad sou paj, pandan wap pale mal gad sou paj ou menn. Non, non, monchè. Mesye, ou konn ki pwoblèm ki genyen? Wè aktyèlman la, gon pwoblèm ki genyen. Se jis ke pafwa pa kondane medam yo. Ann pran yon egzanp, m gen yon patnè la k ap viv nan menm kay avè m. Misye apèn antre nan chòk la. Premye kòb li voye ba yon fanm, fanm nan yon bèl ti fanm li rankontre sou TikTok. Premye kòb li voye ba yon fanm, fanm nan di se anivèsè l, li voye 1300 dola bay fanm nan. Ou wè! Kot fanm sa ap travay? Kot fanm sa ye? L ap viv Repiblik Dominikèn, yon bèl ti pitit. Li voye 1300 dola ameriken ba fanm nan. Li di fanm nan pou fanm nan al fè cheve la zong li. Ou konn sa pwoblèm lan? Ou konn sa pwoblèm lan? Fanm sa te gon ex, li pral byen pase a ex li bòdè, byen plumen. Ou wè sa m di w la, nèg pral bwè gwòg sou tèt ou, fè kaka. Yo, misye apèn antre nan truck la wi baz. Misye voye 1300 dola. Jodi a la, m al depoze kòb la pou misye. Men ou kwè m tande, ou kwè m tande truck la pa gen kòb ankò. Misye di fanm nan kòm sa anivèsè l, bebe m voye kòb sa ba ou pou al fè zong ou, ou konnen m Truck la pa gen kòb ankò, frè m. 1300 dola. Non, konsa m tande, m te anvi al ladan l wi. E pa vre non. E pa vre non, patnè m. Chak semèn la patnè m, chak semèn la m ap fè 3200, 3500 dola. Eske se bagay ou fè, ou fè, ou fè, ou fè, ou fè lokal? Mesye, le pwoblèm ki genyen, se jis se nou menm ki gate. Non, m pa fè lokal, m fè over the road. Pwoblèm ki genyen, se jis se nou menm, se bòdya la sa yo, se nou menm ki. Men l danje men. Pafwa nèg la, Nèg la mete nan nivo bòs pou fanm nan ka renmen li. Li danje. Bon poze yon kesyon, baz, bon poze yon kesyon. M pral ladann kantmenm menn. Nenpòt fanm ou voye 1300 dola ba li la, fanm sa tou bouzen wi. Vòlò w ye monchè, vòlò w ye. Nèg ki di la, nèg ki di, nèg ki di la fè 3500 dola nan truck la. Nèg ki di la fè 3500, fò w pale kijan w fè l tou. Depi gen loan nèg la ka fè l menn. Fò w pale ki konpayi, konpayi k ap reset ou yo, konpayi k ap reset, e pa konpayi ki, gen konpayi ou pa ka fè l ladan menn. Non, men, ekout, si w ap travay, ou oblije chèche tou konpayi pou w travay. Ou pa ka al lage kò nenpòt konpayi pou w pa ka fè kòb. Se sa. Ou oblije chèche konpayi k ap reset. Si misye ap travay nan KLM l ap fè l. Si misye ap travay nan KLM l ap fè l. Premye fanm Bòdjala te gen, m pa bezwen pale de sa. Premye fanm Bòdjala te gen, li te konn ap voye 2000, 3000 dola bay fanm sa. Tankou pafwa m poze tèt mwen kesyon, m te anvi, se nèg sa yo ki te konn fè m anvi al nan tchòk la. Pou m wè jan ke nèg sa yo ap gaspiye lajan konsa tankou sòm kòb sa yo kanmenm yow. Wè pou m voye kòb sòm kòb sa ba yon fanm, fò moun sa gentan. Nèg ki anvi ale nan tchòk la, pi piti, pi gwo kòb nèg ap fè nan moman la, 3000, pi piti, pi gwo kòb nèg ap fè nan moman la, 2500 dola, 3000 dola. Non nèg yo konn fè kòb lontan. Lontan, men kounye a pa gen kòb, pa gen kòb. Mesye banm poze nou kesyon. Sa depan de kisa w fè, si w fè flatbread oubyen reefer. Mesye banm poze nou kesyon. Non men sa pral depan de konbyen load tou, konbyen load tou fè pou semèn nan. Ti mesye, nèg ki pa nan kòb. Mesye banm poze nou kesyon. Lè ke nou fèk jwenn yon fanm, nou voye 2000 dola ba li, kisa nou met nan tèt nou? Lè nou fè yon transfè 2000 dola ba yon fanm nou fèk rankontre, kisa nou met nan tèt nou? Chèk mwen pou semèn sa pral nan 3700 oubyen 3800 dola wi baz. Sa moun nèg sa ap di 2000 dola a? Non, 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 nou pa pale de sa. M di w sa k fè w fè kòb sa se reset yo reset ou menn. Hey, nèg trucking nan, nèg trucking nan, èske w ka, èske w ka tag mwen? Tag mwen pou n pale men. Nou ap pale plis paske nèg ap di konsa pa gen kòb, pa gen kòb nan Mezanmi, nou pa nan diskisyon de afè tchòk. Ap pale de diskisyon de fanm a gason. An nou kite de afè bagay tchòk la. Chak nèg ap fè lajan. Yo, yo. Non, ann pale bagay, pale bagay k ap bon pou nou. Ou di fò pa pale konsa baz, ou pa nan tchòk, si w te nan tchòk ou gen dwa di bagay yo konsa, ou pa pale konsa. Nèg ap fè kòb monchè, pa fè sa monchè. M ap pale de Non men mesye fò nou retire, fò nou retire depans yo tou, gaz yo, fò nou di konbyen gaz nou boule tou. Ou tande yon tchòkè k lakay li? Èske w tande gen yon tchòkè k al lakay yo? E pa di m, e pa di m di w pa fè kòb la non, tande sa m di w la byen. E pa di m di w pa fè kòb la. M di w konpayi sa se reset, reset. Se pa di m di w pa fè kòb la non ton. Si w pa la ou pa ka pale de li, pale de yon bagay ou konnen, ou konprann? Pa pale de sa w pa konnen. Ki nèg? Ah, yo, non, mwen m reponn ou, m di w konsa gen fason truck driver fè lajan ou wè nèg la al ap voye 2000 dola ba w kòb, se truck driver sa merite mouri. Ou merite mouri patnè m pap pral leve 2000 dola m pou m voye l ba yon fanm patnè. Se boule m tap fè l. Ti mesye, bon m di yon nèg. Nèg ki di m pale sa m konnen, m poko gen 3, m poko gen 6 mwa soti nan, soti nan over the road non. Ti mesye bon m di nou yon bagay, bon m di nou yon bagay. Wè nou menm ki nan truck la, truck la yon djòb danje li. Toujou met nan tèt nou si n fè yon 5 an kòb sa n pran nou envesti l yon kote, ou wè sa m di w la, Nou fè yon bèl bagay avè l. Ki bagay envesti sa? Men bay fanm manje kòb la, bay fanm lan, bay fanm manje kòb la. M pa di yon nèg pa janm pa depanse pou fanm. Pase fanm se manman nou, yo sipoze viv byen. Men avèk yon rezon. Pase fanm twò engra baz. Jou ou pa ka ba l kòb sa ankò, bobo a e ba yon lòt nèg l ap pote l baz. Sa pa gade w, lè w la a, ou se kyè fanm nan ba l manje baz, ba l bwè, ba l kòb. Pa worry de sa l ap fè lajan. Nèg ki kote w ye menn? Nèg Pòdepè, se nèg Pòdepè menn. Bay fanm lajan menn. Non bay fanm lajan baz, m pa janm di nou pa bay fanm lajan mwen men m pral leve yon kòb. Si nou gen madanm oubyen mennaj nou pa bay lajan, map bay lajan pou nou, bay medam yo lajan ti mesye. Oh kite rele boudam patnèm ou bay fanm lan ou bay fanm mwen lajan sam di yow wap bay fanm nan kòb bon m gen fanm ki se ki bon kite melem menn oh am di oh wap m gon fanm wap bal kòb wap bal epa kòb wap bay. Gon moun kap vekse nou anba live la wi. Ou pa menm gen langaj. Bon, bon fanm ki di nou tou grangou. Yo, ey, men e wè lè nap kale je top. Li wè nap kale je nèg yo. Ou pa di nou tou grangou. Modin ap vekse nou. Nou gen fanm. Ey, bon, poko. Sa vle di, mesye, pou m ta gon ti fanm konsa nan men m pou m pa ba l lajan, ban m moutre nou. M pap fè djòlè non, ban m moutre nou. Pou m gon bèl. Wap bay kòb. Sèl sa m konnen yo di m nèg chòk yo avè yo pa gen bann. Pou m gon fanm konsa nan men m pou m pa ba l lajan mesye. Ou pa bay nèg truck driver madanm ou. Nèg yo nèg yo ap choute sou truck driver yo nèt wi jodi an la. Nèg yo bay kòb yo pa gen bann. Ah, Antouka, depi fanm, depi fanm nan bèl, fò bay kòb. Kounya, pou m gen madanm mwen, pou m gen madanm mwen, lòt la di w se sou entènèt m al chèche l. Ok, madanm mwen, talè, kòm se sou entènèt, m pral ba w yon lòt ankò. Fanm a nèg yo! Wi, fanm a nèg yo. M pa Etazini pou m gen fanm Sendomeng, fanm nèg yo. Fanm a nèg yo. Pòp, pòp, pòp genlè se yon nèg mawon w ye wi. Mwen menm, m pè, m pè, m te boule lan dlo cho, m pè dlo frèt wi. Ti la, live sa, live sa bon pou mwen nèt la. Pwoblèm, ou konn pwoblèm nou gen? Pwoblèm nou gen. Ap dòmi la kounye a la. Pwoblèm nou gen mesye, li pa sipoze konsa. Si w te frape ou pran nan dlo cho, ou pran dlo frèt, sa se biznis pa w. Pa vin mete bouch ou sou lòt nèg, ou konprann? M pa met bouch sou lòt nèg nan. M pa di anyen non frè. Bouch ki chame zo a. Djòl ayisyen chame do. Yo bro, m pa met bouch sou lòt nèg mwen. M te pran bal mwen o fon frè. Non, sa e pwoblèm pa w, sa pa gen anyen pou l wè avè m. Kite m pran pwoblèm pa m nan tou, ou konprann? Alright. E mwen k al chache pwoblèm. Kite pwoblèm an m nan men m. Pran pwoblèm ou non zanmi. Ban m kite m pran pwoblèm an m. Ban m fon ti kout tou. Ou konprann? Kite m fon ti kout tou. Fò m viv tou. Nou konprann ti mesye? Fò m viv. M renmen viv. M renmen lavi. Sèlman, sèlman konsèy pa m. Ou konn mezi pye w. M renmen viv. Chache mezi pye w frè m. M renmen lavi. Gon fanm ki di m konsa, m t ap pale avè l, m di l m pral nan tchòk la, li di a m pa renmen nèg tchòk non, nèg tchòk yo e flannè poulèt. Lè m mande sa k flannè poulèt la, li di e nèk moute yo tonbe. Wi, men, men sa pou mande l, mande l si yo pa kraze l, yo kraze l nèt. Depi yo kraze l, yo kraze l nèt. Flannè poulèt. Yo te mèt, depi yo te manyen w sèlman yo kraze l. Desann mwen mwen nan travay paske gen twòp bri. Ba wè. Modeline menm pran kòb li fout. Mwen nan travay. Men demwazèl, men demwazèl ki tap joure nou an wi, men nan live la wi. E kòb, e lajan yo di wi. Lajan yo lon kontra. Fò m mete pou nou, bon, ki lajan nou. Moun nèg ki pa gen lajan toujou ap pale fanm mal. Pa fè sa. Atè a la gen miltimilyonè atè a la. Gen nèg a kòb atè a. Pale yo. Milyonè gen tan pou ap pale anpil konsa. Pa di sa non vye. Fò n voye strès ale. Mwen m pa milyonè non, m ka manje mezanmi. M pa milyonè, m ka manje. Kòm n ap pale de yon seri de fanm ki lage kò yo ba nou, men fò nou gen kè tou pou nou di se fanm k ap mennen lò moman la wi. Fanm k ap mennen? Ya se fanm k ap mennen. Fanm gen lajan pase nou. Mwen di, nou pa pale fanm mal cheri. Ou wè sa m di la, nou pale sa yo fè nou. Si n pale fanm mal, nou pale manman nou mal. Oh, jan m wè n ap di, jan m wè n ap di, oh wi nou pa bay fanm kòb. Bon lòt la menm li menm e ri l ap fè moun, oh fò l bay lòt la 2 pitit anvan. 2 pitit sa ka fè tèt ou cho nan peyi isi wi. Li pa panse a sa yo non, m te di l sa, li pa t panse a l. Wi, fò l bay 2 pitit. Li pa yon pwoblèm pou yon fanm pran rezidans lan nan men w non. L ap ba w 2 pitit la, men cheri, 2 pitit sa yo ka fè w fou. Ou ka regrèt pou tout vi w. Prefere w te di, prefere w te di pito yon moun peye w bay li, ou fini, lajan w lanmò w. Lè w vire ou pa nan gade gade dèyè. Depi w kite 2 pitit sa yo la, ou mèt ale w ap gade dèyè wi. Ou konnen, laplipa gason ayisyen e mechan yo ye. Y ap fè pitit lage nan men fanm yo. An pa renmen jan n ap pale a. N ap pale, oh wi, nou pa fanm pa sesi, nou pa fanm pa sela. Okontrè, nèg yo pa pale fi, pa pale fanm mal non, nèg yo plis pale gason yo mal, wi, nèg k ap vide kòb sou fi yo, e sa, e Nèg k ap bay kout kòb. Se nòmal pou yo bay fanm kòb, yo sipoze bay fanm kòb. Fanm se lavi. Se nòmal. Ah bon, men kote m ap jwenn tout jounen an pou pa bay kòb la. Yes, l ap bon pou mwen. M tande w lwen, e dènye moun k ap pale a. E manbo a, manbo a ba gason kòb li menm. Mesye, pa gen gason k pa bay fanm kòb non, nou chwazi fanm pou nou bay la mesye, fè respè nou. Pa vin pran pòz Enben nou pa bay e sa m di patnè a tou wi. Ah se pa sa yo di Nou tout non, bay se pa lajan sa, mesye. tout gason bay lajan, men afè di 2500 dola, 2000 dola ba yon fanm ou Poko. pa ko E konnen, manti. e Tchòkè, se vòlè li ye wi zanmi m. ou pa gen fanm nan kay Tchòkè? E manti blòdè ap bay monchè. Talè mesye, talè, talè. Èske ou pa gen Non, fanm sa, nan kay? non, sa diferan avèk Wi ou madanm non, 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 madanm reponn mwen lakay wi ou ou non. diferan. Reponn mwen wi ou non. Wi. Exactly. So konbyen ou peye bil li pa mwa? Bil kay la sèlman. Mwen gen madanm lakay Non, non, konbyen ou peye bil kay la sèlman? Non, se pa sa monchè. Reponn kesyon m poze w la. Konbyen ou peye bil kay la sèlman? Ou mèt ban mwen estime, ou pa bezwen ban m valè a menm. Ou pa ka fin mande m. Ou pa bezwen ban m valè ou peye paw la. Ou pa bezwen ap fin. Kèt mesye, misye gate bagay la nèt mesye. Kit ou peye l pou madanm ou peye l pou lòt fanm. Ou pa ka gen madanm lakay ou. E menm bagay la li ye wi Joe. Ou peye l pou madanm ou lòt fanm. Menm non, kay madanm ou, kay w ap dòmi. Si w peye yon kay, se pa pou fanm ou fè l non, w fè l pou tèt ou avèk pitit ou. Pitit, egzakteman. Li diferan avèk lè yon nèg annik ale k ap pale yon fanm sou entènèt epi l al lage yon 2000 dola transfè bim, voye bay fanm nan Ayiti. Ou pa konprann pandan se tan fi a gen. Madanm ou e dòmi l ap dòmi wi baz. Mesye fè respè nou mesye. Nou tout bay fanm lajan mesye. Menm si w pa bay l nan men ou peye bil, ou peye Star, bon m di w bagay. Bon m di w bagay Star. Ti mesye ban m di w bagay. Bay fanm kòb pou sa monchè. Peye bil. Paske obligasyon l ye. Avèl fòk ou mete ou peye kay la pou li. Epi se pa pou li sèlman paske ou dòmi ladanl. Wi wap peye bil. Sa se devwa yon gason. Sa se devwa yon gason. Wap peye bil. Sa se bil li ye. Avèk, met sou bil wap peye kay, bil fanm kay sa wap peye a, avèk yon lòt vye fanm ou kontre sou entènèt, ou fin peye bil kay ou epi wal depanse 2000 dola ou voye ba yon fanm Ayiti ankò, kap bay mennaj li manje ladanl. Sa e pa vòlò ye? Ou pap janm fè l, paske budget ou gentan prèske 3000 dola pou mwa, ou pap janm fè l. Pa vin bay moun pawòl sa. Men tankou pou nèg ap kanpe, oh, tanke m bay fanm lajan, 2000 dola, 2000 dola, tout se bullshit. Nou bay li nenpòt jan nou vle bay li a. Sa Ou gen pa fanm monchè, bon m w ap di w, peye bon m di madanm w. ou nenpòt 2600, 2700 dola. Sa depann kote l ap viv. Sa gentan, sa Brother, gentan se yon high maintenance li ye. Sa n ap di la, brother, mwen m di bay tout fanm lajan. Viv fanm, bay fanm lajan. Epi that's Nou it. bay fanm lajan baz, nou bay fanm lajan. Ou wè mwen kote m ap di w sa la, m son player, m pa pè m antre nan yon shop, m achte pou, m achte 2000, 3000, 4000 dola ba yon fanm. Ou wè sa m di w la? Men, m pa pral nèk sot. Tande, non egzanp ba w, m pa nèk sot yon fanm jodi pou demen m pa konnen l baz, m pral nèk yon jan, m pral nèk yon jan cash ba li baz. Non, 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 m sot gad paj ou a, m pa wè player ladan. M pa dakò mo player a, pa gen player. M gen dwa pa, m gen dwa pa, m gen dwa pa met vi m sou rezo sosyo baz, paske rezo sosyo a danje frè. Pa gen player ladan. Ou sanble nèg k ap bay ti kòb anba tab, w ap bay, ou bay, ou bay, ou bay. Pa vin met player ladan. Non, non, non. Pa fè sa monchè, ou bon player m ye frè. Yo, pa gen moun ka di w l pa bay fanm kòb. Pa gen, si yon nèg di w pa bay, baz depi w pa bay fanm kòb ou p ap jwenn koko. Se fini. Se fini. Men m pa pral pran 2000 dola m pou m ba yon fanm m pa konnen monchè. M pa vòlè monchè. Se sa ap di misye, misye ap di pa gen, non pa gen nèg ki pa bay fanm kòb. On fanm gen pwoblèm la, m avèk on fanm la, m ap voye 200 dola ba ou, m voye l ba ou. M voye 100 dola ba ou, m ap ba ou l. Ok? Men 2000, 3000 dola pou m voye ba ou a, m pa vòlè men. M pa, e travay m travay pou m fè kòb la. M pa annik voye l ba ou konsa bòs. Ou pa met yon foto oubyen yon videyo, se sèlman truck la. W ap fè reklam pou truck la oubyen pou ki reklam w ap fè la menm? Ou pa vle moun wè w oubyen sa k genyen menm ti mesye? Fè respè nou ti mesye! Nou pè bay kòb, fò nou bay kòb. Non, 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 se mwen menm m ap fè trucking, dèfwa m nan lari an menn, m fè kèk ti videyo lari an, m lage l, epi m fè kèk ti view sou TikTok, epi that's it. M pa fè anyen pou de pli. Non, men ou pa ka fè reklam pou. M pa mete foto, m pa ekspoze m. Pa fè reklam pou truck. Sa vle di lè w ap fè reklam li pa bon, ou sipoze met tèt ou pou moun wè w. Pa gen moun ki wè w la non, mwen pou truck la w ap fè reklam wi. Bon, bon sa misye men, bon nèg pa fanm la al chèche, l al nan pwofil mwen men, misye anraje nèt men. Non, paske nèg yo di e player yo ye, fò m al gade player yo, paske fò m wè player, èske nèg sa yo e player vre. Non, m pa, mwen m pa player patnè m. Wi, pa gen player vre monchè, nèg yo pa player vre. A m gentan kouche mwen, m pral leve m m bay limyè. Yo, m pa pral di m player nan anyen patnè m, paske tou senpleman m gen pwòp tèt pa m pou m jere zanmi m, m gen fason m jere vi m, zanmi m, m pa, w ap pale avè m, ou pa konnen m, ou pa wè m. Sa, men si m te lage foto m la, ou t ap gentan di, ah, misye sanble yon player, ah, non, misye sanble a nèg mòn, men misye pa, ou konprann. Ou t ap gentan fè jijman pa w, men kounye a la ou sou Non, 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 pa di sa. Pap Smoke pa sanble a nèg mòn. M pa dakò di sa. Pase, non, non, se jis yon fason de parler. Non, fason ki jan ou ta pral, ou ta pral, ou konprann? M panse a Pap Smoke ou t ap pale, men ok, men ok. Men, non, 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 bon, nèg mòn nan son moun li ye. M pa gen pwoblèm nèg mòn nan son moun li ye. Pale nèg mòn ki plen kòb. Bon, mwen m son nèg, mwen m son nèg mòn. Non, m panse avan misye t ap pale. Frè, fò n pa konplike vi nou non papa. Ki nèg k ap pale konsa mesye? Mezanmi, e pa tout nèg ki fè l. On ti piti tankou m pa devan fanm, m ap di w sa m ap di w la. W dakò, w dakò. Pa dakò tou, Walter get down. Of course. Hell no, I ain't giving no hoe no Non, fucking ban m di w byen, man. Ban m di w byen. Ekout, si w lèd, si w lèd ou konnen w lèd, m pa oblije al bay 3000 dola pou m. M pral fè pou yon fanm ki nan nivo m. Valè fanm lèd ki genyen, Bro, m p ap janm. Poukisa m oblije al bay kòb la? Baz, non, non, non. It don't matter. Nenpòt fanm i te a, I'm not giving you no freaking 3000 dollar. Ou fout fou oubyen ou anraje. Menm 1000 dola m p ap ba ou. Ou fout fou. Ban m, ban m mosyon, ban m mosyon. E pa tout, ban m mosyon, e pa tout nèg ki lèd ki admèt yo lèd, baz. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Men m p ap bay lajan, m p ap bay, bay. Ban mwen si m pa fè efò nan lèd mwen an, ban mwen. Lèd mwen an gen bote ladan, mezanmi. Oh! Lèd mwen an gen bote. Li gen dread ladan. Gen fason w fè lajan, patnè m. Fò w wè lè w ap depanse kòb. Yo, ban m di w byen, man. M gon fanm, m gen 5 an avè l. Se lòt jou la m resi kontwole 2, e pa 2000 non, 1200 dola m bay fanm sa a, wi. Sou 5 an, wi. Bondye ap tande m sa m di w lan wi menn. E l te nan pwoblèm wi k fè m bay, m bay, epi lè m ap bay kòb la patnè m, sa fè m mal wi menn. Ou gen dyalòg brother. You a cheap motherfucker. Sa w di? 5 an wi m gen avè l menn. You a cheap motherfucker. E pa manti non. Sepandan e pa kòb sa l pa jwenn nan menm non. Li jwenn li an detay. Li pa jwenn li plen konsa. Ou pa konprann? Li jwenn plis ke sa nan menm. M toujou voye 200, 100 dola ba li, 200 dola ba li. Men kontwole 1000 dola, 1000 dola cash konsa pou m fè yon transfè voye ba li? Non, se lòt jou la m resi fè l. Ou ka fè fanm sa, ou ka fè fanm sa tou fou wi. You a cheap motherfucker. E pa cheap, e pa cheap non man. Bon m di w byen, gon fason pou jere tèt ou man. Ou konprann, w ap, ou gon fanm man, w al nan voye, voye lajan l ba li san l pa bezwen, san l pa nesesite l, ou voye lajan bim voye ba li. Ou konprann poukisa l pral pran de mesye yo, lè w pa ka ba li l la, Fò nou gate medam yo, lè w pa genyen pou moun nan konprann zo. Li pral di w e lòt fanm ou genyen ki fè w pa ka ba li l ankò paske w te konn ba li l. Non, e pa sa. Lè w pa genyen moun nan konprann, men lè w genyen fò w jere moun nan zo. M pa ka di ok pou m gen yon bèl fanm oubyen yon fanm nan whatever kit li lèd oubyen li pa bèl. Nenpòt tan ou mwen arive la, fò m fè moun nan kado yon 1500 dola pou l peye ti bil li gen pou l peye, mwen m pa yon pwoblèm ki gen ladan. Nou tout parèy bay yo menm jan. Pase depi m timoun m jwenn papa m ap take care kay la, so li pa janm ap plenyen bay bay fanm kay, bay lajan, that nigga do everything. So mwen menm m pa di sa m ap fè pou fanm, but si m gen fanm mwen, I'm doing the same shit. So ki pwoblèm ki gen ladan? I understand what you said, but listen man, lò ou, fanm nan gen dwa jwenn plis nan men m an detay. Fò w konprann sa m di w la. M te m di w sa deja, fanm nan toujou jwenn kòb nan men m, li jwenn 200, li jwenn 100, li jwenn whatever sa m gen an, m toujou voye ba li. Voye, li jwenn plis ke sa w ap di an la, lè w ap di, w ap annik voye, ou voye 2000. Wè w fin voye 2000 la, epi ou pase nenpòt 3, 4 mwa, ou pa gen ankò. Mwen menm, menm mwen toujou ap voye pa 200, pa 100, pa 100. Moun nan jwenn li konsa, moun sa toujou gen sipò. Li toujou gen sipò ti kòb la, l ap rantre kanmenm pou li p ap janm pase grangou. Donk mwen menm, mwen ap pale w de cash li menm, men cash. Kòman? Misye ap pale w li bay cash li menm. Mwen menm ki egare, m te pran kredi kat mwen, m bay ex mwen, m di l achte sa l bezwen. E mwen ki egare oubyen? Se fanmi m ou ye, m koud, m koud, m koud, m koud de zòrèy w, de bouch ou epi m lage w. Bon m avèk moun nan mesye, moun nan e fèt moun nan zo, sa pa anyen menn. Menm bagay li pa fè l pou mwen. Ou di ex men, ex ou di. Biden te dwe depòte w menn. Damn, you niggas like stingy with this shit. Yo, fanm nan e fanm ou, fò ede l zo. Menm jan li menm li te ka fè l pou ou, fè l pou li. Sa pa yon pwoblèm zo. You're crazy. You're crazy bro. Ou fou menn. Men gon moun ki di, nou pa menm pwose, nou pa menm pwose, nou pa menm pwose 1000 dola. Sa k 1000 dola menm souple? 1000 dola e pa e lajan l ye cheri. 1000 dola e bay pou moun bwè dlo l ye wi lè w rive yon kote. Bon lè m lè m lè m sou lè m sou gwòg mwen vre 1000 dola bwason m ap bwè bwason chè wi 1000 dola e bay m kraze nan yon sware. Pou bwè dlo wi nèg. Yeah man. Ah bon, se sa se ou menm. Pa pa ou sa yo. M al nan pwogram Arès gang yo. Lè m rive nenpòt 8 nèg kanpe yon kote. Ou panse 1000 dola ka ban nou bwè pou aswè a? On sèl nèg ka bwè yon boutèy Hennessy pou kont al wi zo. Pandan Hennessy a nenpòt 300, 350 dola. On sèl nèg wi ap bwè. 1000 dola, 1000 dola pa ka achte yon tenis, yon bon tenis, yon bon mak tenis ki gen valè non man. E bwè mwen chak 2 mwa m al nan vakans m achte 2 tenis Jordan papa. Mwen m gen yo sou pakèt pa pakèt lakay. Sa fè m pa benyen fanm pou banm anyen. Mwen m toujou make sure ke m fè efò. Dekwa lè ou konnen fanm ayisyèn jan yo frekan, se bèt ki sou. Avè mwen menm, m toujou make sure m fè efò ak tèt mwen papa. Ou fè efò avè tèt ou dabò. M wè yon fanm ayisyèn k ap sal yon nèg sou yon live. Oh, ou pa sonje mwen ki t achte sesi pou ou e mwen ki t achte sesa pou ou, ti grangou. Bon, m di w bagay, I woulda smack the fuck out of you just for saying that dumb shit. M te ka fè l. Mesye, mesye, hold on. Bon emosyon, bon emosyon. Gon fi anba live la ki di nan laponyèt n ap mouri. Lajan m ap regle. M pito mouri mò laponyèt. Moun pap konn afè m. Li pa konnen truck la gen lot lizard. We have something called lot lizard, lady. Sa vle di si w bezwen kraze fanm, w ap jwenn fanm nan lot la menm pou kraze, my love. Ah, men, what? App ou nan telefòn ou la, Exactly. Talè w, kote w ye nan truck la la, epi ou gade w wè yon machin parèt sou Telegram sèlman prèt pou ba w moun la. W al nan Telegram, you search nearby. Next thing you see, a whole bunch of people pop up nan feed ou. Ok, my love. E ou chwazi, ou fè chwa. 150, you go by your budget. Sa w renmen an, you just hit that up. Next thing you know, she pulling up. Ok, my love. Ou kraze l deja. Maladi, ou pa mouri jodi, ou ap mouri demen. Cheri, Modeline Moralis. Maladi, maladi pa maladi, ou ka pran maladi, kòman ou pran maladi? Se lè de moun blese ou pran maladi. M pa malad, moun nan pa malad, met prezèvatif, m ap voye bwa moute m.